Bonjou fanmi m yo, byenveni nan Delight in the Light Ministries, yon plas kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen priye ak konfyans bay Bondye ki restore tout bagay la. Jodi a se dimanch, jou restorasyon espirityèl nou. Tèm nou jodi a se pwoche pli pre Bondye atravè lapriyè. Kèlkeswa kote w ye jodi a, pran yon moman pou respire byen fon, kalme kè w devan Seyè a, epi ann antre ansanm nan prezans li avèk lafwa, avèk espwa. Tèks dò nou pou jodi a se nan Jeremi 33 vèsè 3. Li di, Rele mwen, epi m ap reponn nou. M ap fè n konnen gwo bagay ak bagay ki misterye ke n pa t konnen. Lapriyè se plis pase yon abitid. Lapriyè se yon envitasyon pou antre nan prezans Bondye. Nan chak sezon lavi, kit se nan lajwa oswa nan difikilte, Bondye toujou ap rele pèp li a pou vin pli pre l. Adonai, sa vle di Seyè nou ak Bèje nou an, toujou ap koute lè pitit li yo ap priye l. Li tande chak kri, li wè chak chay, epi li reponn moun ki chèche l avèk senserite. Pafwa lavi vin chaje ak anpil bwi ak distraksyon, responsablite yo ogmante, presyon yo grandi, epi fatig espirityèl ka antre dousman la nan kè yon moun. Men lapriyè retabli sa estrès ak distans eseye vòlè. Jodi a pa jou pou nou rete lwen Bondye non fanmi m yo. Jodi a se jou pou nou pwoche pli pre l ankò. Seyè a toujou pale lapè. Li toujou retabli kè ki bouke, epi li toujou revele prezans li bay moun ki chèche l tout bon. Jodi a, kite lapriyè vin yon plas entimite. Remèt tèt ou bay Bondye, renouvèlman ak restorasyon espirityèl. Petèt ou kontinye al legliz, sèvi Bondye fidèlman, epi kwè nan pwomès li yo, men ou santi w gen yon distans espirityèl ou pa rive ka esplike. Lavi vin okipe, orè yo chaje, responsablite yo miltipliye, epi yon kote sou wout la, lapriyè te vin prese oswa neglije. Bondye konprann. Envitasyon l pou jodi a pa yon kondanasyon, se pa yon repwòch, se pa yon santans. Envitasyon se sèlman vin pli pre mwen. Se sa Seyè a ap di n. Danyèl te konprann envitasyon sa a. Anpi yo te chanje. Wa yo te leve epi yo te tonbe. Presyon te antoure l, men lapriyè te toujou sant lavi l. Paske Danyèl te konnen lapriyè pa t sèlman yon preparasyon pou travay la, men lapriyè te fè pati travay la menm. Jeremi 33 vèsè 3 genyen youn nan pli bèl envitasyon Bondye bay limanite. Rele m. Ala yon pwomès ekstraòdinè! Kreyatè syèl la ak tè a ap envite moun òdinè mwen menm avè w antre nan yon konvèsasyon avèk li. Se pa paske li bezwen enfòmasyon nan men n, li deja konnen tout bagay, men paske relasyon avèk li chanje nou. Lapriyè fè nou ralanti. Lapriyè aliyen kè nou avèk volonte Bondye. Lapriyè renouvle fason nou wè sitiyasyon yo. Lapriyè fè n sonje nou pa pote chay lavi pou kont nou. Epi, anpil fwa, repons nou ap chèche yo kòmanse parèt lè nou pase tan nan prezans Bondye. Lapriyè retabli sa strès, fatig ak distans ap eseye vòlè. Ki distraksyon, chay, pè oswa responsablite ki fè lè l vin pli difisil pou pwoche bò kote Bondye regilyèman atravè lapriyè? Pran yon ti moman pou reflechi sou kesyon sa a devan Seyè a, zanmi m. Kounye a, ann ini kè nou ansanm devan twòn gras Bondye. Ann pwoche avèk lafwa. Ann pwoche avèk konfyans. Ann pwoche avèk espwa. Paske Bondye ki rele nou vin pi pre l la toujou pare pou tande nou, pou reponn nou, epi retabli nou. An nou priye zanmi m, fanmi m yo. Adonay, Bondye lapè ak prezans, nou onore w jodi a kòm Bondye fidèl ki toujou envite nou antre nan yon relasyon ki pi pwofon avèk ou atravè lapriyè. Pawòl ou fè n sonje nan Sòm 145, vèsè 18, ke w prè tout moun ki rele w avèk senserite ak verite. Jodi a, nou remèsye w paske prezans ou toujou disponib pou chak moun ki chèche w. Mèsi paske ou pa janm inyore lapriyè pèp ou a. Mèsi paske zòrèy ou toujou louvri pou chak kri, chak soupir, chak demann, a chak aksyon lafwa. Bondye Trèwo nan pa gen okenn distans ki twò lwen pou lanmou rive jwenn nou. Pa gen okenn sitiyasyon ki twò konplike pou pouvwa w. Pa gen okenn kè ki twò blese pou gras ou geri. Jodi a nou leve non w byen wo, nou adore w, nou renmen w, nou beni w, nou glorifye w. Paske ou se Bondye ki toujou ap rele pitit ou yo vin pi pre w. Papa fidèl nou an, anseye n chèche w an premye epi fè prezans ou vin priyorite chak jou nan lavi nou. Jezi te anseye nou nan Matye 6, 6 pou antre nan kote sekrè lapriyè a epi rankontre avè w a yon kè sensè. Jodi a nou remèt nan men w tout distraksyon nou yo. Nou remèt fatig espirityèl nou yo. Nou remèt lavi toutan n ap kouri, nou remèt pè, nou remèt dekourajman, nou remèt tout bagay ki te eseye fè nou lwen prezans ou. Ede nou ralanti devan ou, ede nou fè plas pou yon relasyon ki pli pwofon avèk ou. Aprann nou depann de lapriyè olye nou depann sèlman sou fòs pa nou. Aprann nou chèche sajès ou olye nou konte sèlman sou pwòp konpreyansyon nou, Seyè. Ban nou yon kè ki anvi prezans ou, ki swaf prezans ou, plis ke aktivite yo. Ban nou yon kè ki chwazi relasyon avè w plis pase relijyon. Ban nou yon kè ki rete tou pre kè w. Papa, fè lapriyè vin yon sous lajwa epi pa sèlman yon responsablite. Fè lapriyè vin premye repons nou olye dènye opsyon nou. Epi ede nou mache chak jou nan kominyon sere avèk ou. Adonay, rale pèp ou a pli pre kè w atravè lapriyè. Ebre 4, 16 ankouraje nou pou nou pwoche bò twòn de gras ou avèk konfyans pou nou ka jwenn mizèrikòd ak gras lè nou bezwen èd. Seyè, renouvle kè ki bouke espirityèl yo. Retabli pasyon pou lapriyè. Reveye yon grangou, yon pasyon pli fon, Seyè, pou prezans ou avèk pawòl ou, paske pawòl ou se volonte ou, pawòl ou se ou menm, Seyè. Pote lapè kote ki gen chay espirityèl, pote renouvèlman kote ki gen dekourajman, pote entimite kote ki gen distans. Ranpli kè nou ankò a dezi pou chèche figi w chak jou, an tout tan, Seyè. Beni legliz ou atravè lemonn, ranfòse entèsesè yo, ankouraje lidè d'adorasyon yo, bay fòs ak sajès pou pastè yo, a fanmi yo, avèk manm legliz k ap sipòte travay la. Soutni fanmi yo, Seyè. Ankouraje chak kwayan k ap chèche w avèk fidelite. Leve yon jenerasyon ki renmen prezans ou. Leve gason a fanm ki aprann koute vwa w epi obeyi direksyon w. Papa, nou kontinye leve Ayiti devan w. Se pou yon nouvo mouvman de lapriyè leve atravè peyi sa. Se pou lapriyè retounen nan kay yo. Se pou lapriyè retounen nan lekòl yo, Seyè. Se pou lapriyè retounen nan tout lemonn. Nan Ozetazini, nan il yo, tout kote. Se pou lapriyè retounen nan chak enstitisyon, Seyè. Se pou lapriyè retounen nan kominote yo. Se pou jèn yo chèche w. Se pou granmoun yo chèche w. Se pou tout jenerasyon yo retounen jwenn ou. Nou leve tout nasyon yo devan w, Seyè. Se pou yon revèy espirityèl leve atravè tout tè a. Se pou kè yo tounen jwenn ou, Seyè. Se pou Bondye, Bondye nan, se pou w vin kontan avèk nou, Seyè. Tèlman n ap chèche w, tèlman n ap vin renmen lapriyè, kominike avè w, Seyè, pale avè w, koze avè w. Se pou fanmi yo retabli, se pou legliz yo ranpli avèk prezans ou. Amèn. Se pou lapriyè vin tounen fondasyon lavi pèp ou ankò, Seyè. Papa, touche moun ki santi yo pou kont yo. Ankouraje moun ki dekouraje. Bay fòs moun ki fatige. Geri moun ki blese yo. Retabli moun ki pèdi espwa. Epi fè chak moun konnen ke w toujou pre yo. Nou deklare jodi a, se pou lapriyè retabli nan strès ki eseye detwi lapriyè nan kè nou. Se pou lapriyè retabli sa laperèz te eseye vòlè. Se pou lapriyè retabli sa dekourajman te eseye fè mouri. Paske w se Bondye ki tande a, w se Bondye ki reponn nan, w se Bondye, o amèn, ki retabli, ki restore. Papa, ki gen anpil mizèrikòd la, padone nou souple. Anpil fwa, kote nou kite distraksyon, pè, oswa lavi ap fè nou lwen prezans ou. Padone nou pou fwa nou te konte plis sou pwòp fòs nou pase ou. Padone nou pou lè lapriyè te vin yon abitid san pasyon olye yon relasyon vivan avè w. Padone n pou moman nou te dekouraje epi nou te sispann chèche figi w avèk tout kè. Jodi a, nou lage tout chay sa yo, tout distraksyon, tout pè, tout dekourajman nan men w, Seyè. Ranpli kè nou ankò avèk yon grangou, nou vle pou nou grangou pou ou menm, pou nou anvi priye w konstamman. Ranpli kè nou avèk lapè w, ranpli nou avèk yon nouvo pasyon pou lapriyè. Se pou lapriyè vin kòm yon dife limen ankò nan kè nou, Seyè. Bondye Trèwo n nan, jodi a nou mete tout konfyans nou nan ou paske ou toujou ap rale kè moun pi pre w atravè lapriyè. Jak 4 vèsè 8 fè nou sonje pwoche bò kote Bondye epi li menm ap pwoche bò kote nou. Jodi a nou kwè restorasyon espirityèl ap leve nan chak kè, chak kay, chak legliz, chak kominote, chak nasyon, Seyè. Nou kwè w ap renouvle lavi lapriyè pèp ou. Nou kwè w ap reveye kè nou. Nou kwè w ap retabli entimite avèk chak pitit ou yo, ni gran, ni piti, ni pòv, ni rich, ni letre, ni iletre, Seyè. Nou kwè w ap vide yon nouvo lapè ak yon nouvo fòs nan moun ki bouke yo. Nou kwè w ap fè yon nouvo travay nan Ayiti ak tout lòt nasyon yo. Nou deklare sa avèk lafwa nan le non précieux de Jésus-Christ. Leson pou jodi an, lapriyè restore sa strès ak distans ap eseye vòlè. Amèn. Ankourajman pou fèmen jodi an, pandan n ap fini moman sa a ansanm, sonje sa, Bondye toujou koute lè pèp li priye l. Li toujou reponn nou lè n chèche l toutbon avèk senserite. Menm kounye a, Seyè a ap rale nou pli pre l, pli pre kè li. L ap renouvle lespri nou, l ap retabli lapè nou, l ap ranfòse lafwa nou. Pa sispann priye non fanmi m, pa sispann chèche Bondye, pa sispann pwoche bò kote l. Bondye ki retabli a toujou tou pre n. Amèn. Anvan nou kite jodi a, si w pa sèten de relasyon avèk Jezi Kris, sa se yon opòtinite pa ou, wi. Bondye ki restore a se menm Bondye ki sove a. Si w poko janm mete lafwa w nan Jezi Kris epi resevwa l ofisyèlman, nan kè w kòm Sovè ak Seyè, jodi a ou kapab fè l. E l va jou delivrans ou, l va yon jou de kòmansman, kote w kòmanse tout bon yon relasyon ofisyèl, yon relasyon restore avèk Bondye. Bondye renmen w, Jezi te mouri pou peche w. Li leve sòti vivan nan tonbo a. Epi l ofri w padon, l ofri w lavi nouvo, li ofri w lavi etènèl avèk li. Women 10, 9 anseye nou, si nou konfese Jezi Kris kòm Seyè nou, epi nou kwè nan kè nou ke Bondye te leve l sòti vivan nan lanmò, nou va sove. Vire vin jwenn li jodi a non zanmi m. Mete konfyans ou nan li jodi a. Resevwa kado delivrans, kado etènèl sa a pa lafwa. Si w mete lafwa ou nan Jezi jodi a e w priye lapriyè senp sa a, Seyè Jezi, mwen vin devan w jodi a menm jan mwen ye a. Mwen kwè w te mouri pou peche m epi w te leve sòti vivan. Tanpri padone m, sove m e retabli m. Mwen mete lafwa mwen nan ou kòm Seyè m ak Sovè m. Ranpli mwen ak Sentespri w epi ede mwen swiv ou tout jou lavi m. Mèsi paske w renmen m, mèsi paske w sove m, nan non Jezi Kris mwen priye w, amèn. Zanmi m, si w priye lapriyè sa avèk tout kè w, byenveni wi nan fanmi Bondye. Syèl la ap rejwi, epi nou menm tou ap rejwi avè w jodi a. Vwayaj restorasyon w fenk kòmanse. Anvan nou fini, mwen vle ankouraje nou chak, manm fanmi Delight and the Light Ministry, pou pataje devosyon sa a jodi a avèk yon moun ki bezwen espwa. Paske renmen se pataje, epi espwa pa konplè toutotan li pa pataje. Donk, pataje avèk youn lòt. Oui, le bonheur et la grâce t'accompagneront tous les jours de ta vie, et tu habiteras dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de tes jours. N ap avanse de gras rive nan pi gran glwa Bondye. Rete fèm nan lafwa, rete restore nan prezans Seyè a. Pran tout plezi w nan Bondye. Fais de l'Éternel tes délices, delight in the light.